Kijan yon nèg tou ka pran Pierre Espérance o serye? Mwen, lè m fèk vini an, nou mande m si m li rapò a. M di non, paske mwen m pa konn li rapò Pierre Espérance. M pa konn li yo. E pa sa m ap li. E depi lè Pierre Espérance te fin di nan radyo ke l pa konn kesyon chèk BMPAD. Paske se yon peyi kòmsi moun yo mèt fini, yo woule kò yo nan labou, apre sa nou pran yo, nou rebenyen yo, nou remete yo sou moun, epi nou di yo vin kontinye fonksyone. E peyi a k nan eta l ye a, se paske nou fè l konsa toutan. Paske ou wè, politisyen nou gen la jodi a nan peyi Dayiti a, Gary, se yo ki gen rèn peyi a depi ane 90 yo. Non men. Se yo k toujou bay peyi a tout pwoblèm, men chak peyi a gen pwoblèm, nou pa janm rele lòt moun. Se menm yo menm. Nou rele yo ankò. Chak peyi a gen pwoblèm, nou rele yo ankò. Kote Moïse? Kot Paul Denis? N ap chache yo. Kote Kaplim? Men ki bò yo te ye? An 90 yo te la. An 2000 yo te la. An 2010 yo te la. E yo k toujou la. E yo k toujou mete nou nan tout pwoblèm ke nou ye. Men a chak fwa n gen pwoblèm, nou pa janm rele lòt moun, se yo. Paske ban m di w, tout moun toujou bezwen konnen nan konjonkti nou ye la, sa Paul ap di. Nan konjonkti nou ye la, sa KP ap di. Nan konjonkti nou ye la, kisa Serge Gilles ap di, sa Mèt Ben ap di. Men depi m piti m ap tande Mèt Ben. Donk nèg sa yo te chèf, yo te senatè, yo te depite, yo te minis, yo te majistra pandan 30 dènye ane yo. Donk se yo k met peyi a nan eta l ye a, men chak peyi a gon pwoblèm. Se yo menm. Se yo menm. Donk se menm jan nou fè, nou remòke Pierre Espérance. Nou remòke l. Donk on nèg ki pran on kòb, mwen m toujou di sa, misye di li pa pran lajan an. Lè yo mande Marie Yolène Gilles, li di li pa konn bagay lajan, li pa konn bagay konsa. Bon, lè yo moutre Pierre chèk la, li di wi, yo te ba li l. E fò m di w sa, Cour des comptes, zanmi m Rogavil Boisguéné ap dirije a, patisipe nan menm bagay la, li blanchi misye, li di kòb la te byen pase. Alò ke alepòk, menm administratè rnddh, alepòk, di chèk la pa t rantre. E se sou yon kat de kredi ke l rantre nan rapò ULCC. Chèk la pa t rantre nan òganizasyon an. Kounye a w wè yon enstitisyon ki vini ki di w kòb la t al nan men yo, yo te byen depanse l. Mentnan, kisa w vle pou Pierre Espérance fè? Li apateni ak gwoup politik li, li gen gwoup politik pa l. Dayè, òganis dwa imen yo, se politik y ap fè tou. Paske yo menm e politik y ap fè tou. Yo menm yo gen moun pa yo yo vle ki nan konsèy elektoral, yo gen moun pa yo yo vle ki nan kou kasasyon, yo gen moun pa yo yo vle ki senatè, yo gen moun pa yo yo vle ki depite, yo gen moun pa yo yo.